Podemos decirle, hablamos un tema. Como yo le dije otro día, si eso es cierto, porque yo sé que estamos en vivo, como igual alguno puede enojar de lo que estoy diciendo, pero mi país es un país analfabeto, como puede decir, la mayoría de la población no sabe escribir y ni leer, y no manejan el tema del internet. M salye nou tout. Videyo sa w gade la, se yon Ayisyen misye ap viv Chili. Misye patisipe nan yon live kote ke gen moun Chili, gen moun Venezuela, gen moun Kolonbi ki patisipe nan live la. Misye kòm yon reprezantan ayisyen. Misye reprezante Ayiti. Deklarasyon misye, Espanyòl la vrèman pa bon. Espanyòl la pa bon. Misye pa domine espanyòl la. E se youn nan bagay kòmsi ki bay plis revòlt avèk yon seri de Ayisyen ki fin gade live la e tande deklarasyon misye yo. Misye di menm jan kòmsi li te touche tèm sa a deja avan, peyi l la, peyi l Ayiti, e gon pwoblèm edikasyon. Sa vle di misye te vle itilize mo analfabèt. Sa vle di nou se yon bann moun analfabèt. Sa vle di nou pa domine entènèt, nou pa konn li, nou pa konn ekri. Sa vle di, youn nan bagay mwen menm ke m reyalize, se ke anpil Ayisyen souvan yo vle reprezante nou kèlke pa, e kote ke yo pa kalifye pou sa. Paske imajine w byen, misye pa pale espanyòl byen, sa vle di l ap chèche mo, l pa ka jwenn mo. Sa l deside di an, li vrèman mal aplike. Poukisa? Pale de Ayisyen pa konn li, Ayisyen pa konn ekri, Ayisyen pa domine entènèt, m panse se pa sa k enpòtan lè w nan yon live de ce genre. Poukisa? Mwen menm m reyalize ke nenpòt moun, nenpòt nasyon ki bezwen yon enfòmasyon de Ayiti, sitou sou tèm misye vle pale yo, l ap antre sou entènèt epi l ap jwenn tout bagay. Anpil moun move, anpil m wè anpil, bon, m nan gwoup Ayisyen o Chili, mwen wè tout revòlt. E yo gen rezon, poukisa? Gen moun ki pa kalifye pou reprezante nou. Paske lòm dabò, lòm se yon konstriksyon sosyal. Men ann klè, misye li menm li poko fin konstwi. Si l ap konstwi. Paske nan sans ke misye ye an, misye pa sanble yon nèg ki omwen gen konstwi kèlke pa, oudimwens nan de nivo. Pa egzanp, si misye ta gen yon nivo entèlektyèl, gen bagay kòmsi li pa t ap relate. Konprann? Paske gen yon fason pou trete de tèm. E sa fè kòmsi e pa tout moun ou pran ou bay reprezante yon peyi, ou reprezante nou menm kòm Ayisyen kèlke pa. Ou rankontre sa menm, pa sèlman o Chili, men an Repiblik Dominikèn, gen de nèg ki konn vle kouri pran lapawòl nan non Ayisyen yo. O Brezil, menm o Chili, gen de nèg ki toujou vle pran lapawòl o non Ayisyen yo, men lè w gade byen, nèg sa yo manke konstwi. Sa di, nan konstriksyon sosyal la, nèg sa yo vrèman manke anpil. Yo gen anpil bagay ke yo pa genyen. Sa vle di, se pa moun ki ta sipoze menm ap pale nan non pèp ayisyen an, nan non nou menm Ayisyen. Keswa Chili, Brezil, nenpòt lòt kote a. Sa vle di, mwen menm, ki analiz ke m fè? Gen anpil Ayisyen ki vwayaje, e m panse kòmsi misye te ka pale plis pou tèt li, oudimwens pou fanmi l. Li gen dwa ap di ke nan fanmi l, gen anpil moun ki pa konn li, ki pa konn ekri. E sa ka rive tou, li te ka pale pou yon gwoup. Sa ka pale, sa ka reprezante tou, li te vle pale de Ayisyen ki o Chili. Paske live lan, nòmalman, li gen se moun de plizyè peyi. M panse, kòm an sosyoloji, nou menm nou pale de stad animal lan, e lòm a animal, de l'animal à l'homme. Gen moun jiska prezan ki rete nan kad animal lan, sa vle di, li poko genyen sa k diferansye l de lòm, ant lòm ak animal lan. Sa vle di la, kisa ke mwen menm pèsonèlman mwen reyalize? Mwen reyalize ke Gen moun ki rete nan eta de nati, sa ke nou nan eta kote ke moun nan poko transfòme, li poko konstwi. E se sa k ap pase. Nan kad ke nou gen Chili, pa egzanp, lè yon Ayisyen ap tande tip de bagay sa yo, li pa ka santi l byen. Poukisa? Si w analize Chili kote misye ye an, se yon kote ki chaje Ayisyen konpetan, Ayisyen ki vwayaje, Ayisyen ki deja diplome nan kèk bagay, Ayisyen ki rive lòt bò a, k ap travay nan sa yo te etidye. Pa egzanp, si w ap gade Emmanuel Mompoint, pa egzanp, nou gen egzanp lan klè. Emmanuel Mompoint, ki se yon medsen, misye ap travay nan zòn Maipú. E nou wè repòtaj jounalis fè avèk misye, kote ke yo konsilte moun, moun yo reponn a de kesyon, kòmsi medsen ayisyen. Donk, anpil Ayisyen ki, ce sont des Haïtiens de grand calibre, Ayisyen ki gen pwofesyon, Ayisyen ki oblije vwayaje, piske peyi yo pa ofri yo yon opòtinite pou yo rete nan peyi yo pou yo travay. Nou gen des Ayisyen ki rive o Chili tou, ki pran chemen lekòl. Sa vle di, m pa kwè ke misye ta rive nan yon nivo pou ke l ap trete nou de ce genre. Paske yonn nan bagay ki klè, misye di, li konnen live, li konnen sa l pral di an ka deranje. Sa vle di misye konnen klè ke gon feblès nan sa ke l ap di an. Gon bagay ki pa mache nan sa l pral di an. Poukisa? Si w deja di, m konnen m live, m konnen sa m ap di an, sa m pral di an ka deranje, m konnen gen moun ki ka pran l yon lòt jan, sa vle di an klè. Sa vle di misye trè klè de sa l ap di an. Men yonn nan bagay ke misye pa konnen, li pa ka pale o non de Ayisyen, li pa ka pale o non du peuple haïtien, piske nou gen kapasite, nou gen moun, nou gen ase de moun fòme. M panse si misye vle pale de moun, misye pa oblije pale dirèkteman de pèp ayisyen. Misye ka bwose sa l ap di an. E enkonpetans misye montre klè, paske si w vle pale de Ayisyen, m panse li gon fason misye te ka di. Nou gen moun nan edikasyon nou an, li fèb, e nou gen anpil moun nan peyi an ki manke domine entènèt, e ki pa tèlman kale nan yon seri de bagay. Lè di gon fason, ann klè, si se te yon bon entèlektyèl ki t ap pale pami moun sa yo, ann pran yon nèg tankou medsen ke m site an, Emmanuel Mompoint, mwen asiste dabò entèvyou misye avèk televizyon. Sa vle di ou wè gen moun ki ka pale, ou wè gen moun nan peyi an kote misye ye an ki ka pale. Se menm jan avèk santi ke gen yon bagay, se kòmsi moun sa k pale an, Ayisyen sa k pale an, se kòmsi li gon pwoblèm. Li gon mank de fòmasyon, li pa fin konstwi, li gon mank de konstriksyon ki pèmèt ke li pale de ce genre. Bon, gras a Dye nou chaje entèlektyèl ki reyaji, nou chaje entèlektyèl nan peyi kote misye ye an. Paske n ap gade yon Chilyèn ki soti nan defans Ayisyen yo, li di non, misye pa ka pale konsa, piske se li tounen lekòl, se Ayisyen k pouse l tounen lekòl. Li konn Ayisyen yo, li viv a Ayisyen yo, sa vle di, e pa tout moun ki ka vini pale de Ayisyen yo. Kounye a gen entènèt, moun nan bezwen enfòmasyon de Ayisyen, li monte sou entènèt, li fè l. Sa vle di, m panse misye sipoze repanse bagay yo, e si l ta gen pou l patisipe nan yon live, misye pa sipoze pale de nan non pèp ayisyen, misye pa sipoze touche tèm sa yo. M panse ke, ou di mwen, si l ap deside pale, piske nous vivons dans un monde démocratique, c'est la démocratie, misye gen dwa a la parole, li pa oblije pale de nou, ou di mwen si l ap pale, ke l pran prekosyon nan sa l ap di an, piske la demokrasi gen plas pou tout moun. Men l pa gen plas pou jan de moun sa yo, kòmsi ki soti pou denigre pèp ayisyen an. Konprann? Demokrasi an gen plas pou yon nèg de byen, yon nèg ki deside pale o non di pèp ayisyen, men de fason trè klè e trè nòmal, trè, trè dirèk, men pa yon fason kòmsi pou denigre yon pèp. Nou chaje moun fòme nan peyi an, nou chaje moun ki gen kapasite, m pa kwè kòmsi yon nèg konsa pou l soti pou l reprezante pèp lan, pale o Chili konsa. M panse se sa, e fòk nou evite sa, paske gen anpil moun ki soti, toujou soti kòmsi pou yo reprezante nou, pou pale, e nèg yo pa menm domine menm lang ke y ap pran lapawòl la. Imajine w nèg lan, e mwen menm ki etidye espanyòl, ki etidye an espanyòl, e ki domine espanyòl, e monchè, se tris. Ou konprann, se vrèman tris. M panse ke fòk nèg yo repanse. Alò se te sa, se Patrick Joseph. M panse nan yon lòt videyo n ap gen pou nou wè.